mache a bon. Konnen nou gen anpil pale, pawòl pou nou pale tou. Konnen chita nan kay la pa itil anyen akoz de timoun yo, ou konprann? Wi, gen de pawòl nou gen pou pale, nou pa ka pale kote ki gen timoun. Non. Bon, e sa ke m vle pale ansanm avè w, n ap pale de Cheri, fòk nou pran manzè pi pre wi paske Jiji fin grandi nan men nou. Nou pa janm wè tankou gen timoun ki te kab grandi, l ap di yo men kiyès li gen kòm mennaj li. Nou poko janm wè sa jiskisi. Bon, ou konnen nan lavi a, lè timoun nan pran lari a pou kont li, nou prèske pa konn anyen k ap pale de li menm. Konprann? Nou prèske pa konn anyen de li menm. E se nou menm ki granmoun nan pou pran de seri de prekosyon de li menm. Paske ou menm tou kòm manman, ou kapab rele l, gen de seri de kesyon ou kapab poze l, paske se yon pitit fi l ye. Ou kapab rele l nan chanm ou epi w chita pale ansanm avè l, pou w mete l mete w alèz ansanm avè l. Ou konprann mwen? Aprè w ap di tout sa k tonbe. Ou konprann? Ou konnen depi timoun nan rive nan laj sa a, se nou menm ki pou gen anpil de prekosyon se nou pou pran ansanm avè l. Se nou pou siveye l, fò w kapab siveye tèt li. Ou konnen gen anpil bagay tou k ap pase, li p ap janm vin kanpe pou di manmi, men tèl bagay, men tèl bagay li fè. Se ou menm kòm manman ki pou pran anpil de prekosyon, ki pou rele w pou mete l alèz ansanm avè l, oubyen ou rele l, pitit mwen ann al nan makèt, tout sa l gen bezwen, ann ale m al achte sa pou ou. Pandan w kòmanse achte yo, epi w kòmanse gen anpil sòt de bagay ou kòmanse ap esplike l, pou l kapab alèz ansanm avè w. Men se pa nan, se pa mete w konsa ansanm avè l, ou konnen, bagay yo deja mal pase nan men nou. Sa w di a se sa, mwen konnen se avè w li pi alèz. M gen enpresyon si gen yon bagay pou di l ap di w li anvan. Bon, anben cheri nou pa gen pwoblèm. Si se avè m wè l kapab, mwen menm kòm paran, m ka pran responsablite a. M ap rele l pou m pale ansanm avè l, poze l anpil de kesyon pou m konnen kisa n ap antre. Vrèman, sa w di a. Bon, konprann cheri. Men, ou konnen, kòm ke nou pati, nou kite timoun yo nan kay la pou kont yo, nou p ap kapab tire fè kòb lan la, non. Sa w wè? M byen kontan nou fè ti pale a. Non cheri, ou konnen. Nou kab gen tout bagay, ou kapab kite nan kay la. Dakò. Nou fè ti pale. Vrèman. Sa w wè? Nou pral bwè yon ti kleren. Wi, nou prale. Non cheri, ann ale. Ann ale. Dakò. Ok. Sè m. Di m non. Ou pral nan makèt la? Enhen, m pral achte yon bagay nan makèt la. Kèt mwen, m t al pran yon ti van la menm. E la m ap fè. Ki kote w pral la? Ah, m pral fè yon ti kous m sou balkè ou konnen. Gade, ou di m pa gen kontwòl ou menm. Paske manman m pa la, manman m kite pou m veye w. Lari a pa bon, kidnapin deyò, a vle di vire tounen w pran lari. W ap rantre byen ta, m pa gen kontwòl ou, dayè m bezwen pou m pale ansanm avèk ou. M bezwen w. Tande, tande sè m, ou pa bezwen enkyete w. Sa m di w la. Tout tan konsa depi w ap fè yon bagay vin karese m, pa gen bagay. Paske mwen menm m p ap pote chay sou do m mwen menm. E pa grèt sè m ou ye? Paske manman m pa la. Tande byen, ban m di w, ban m di w, ban m di w sè m. Sanse ou mèt pran plas pi gran. Ou pa bezwen pale sè m. M al lòtbò a la m pral pran ti van, m gon zanmi m ki rele Carlos, enjenyè a. Misye te di m konsa, li bezwen pou n pale yon bagay, li fèk sot rele m la talè epi m di l m ap rive kote l la. Tout tan se kay Carlos. Dayè mwen di w konsa mwen bezwen pou m pale ansanm avèk ou. Ou tande m? Pa gen pwoblèm sè m, avè w pou m pale, avè w pou m pale. Ou pa bezwen pè, sa w gen la sè m? Ta byen. Ban m pale w sè m. W ap jije mwen di konsa mwen bezwen m pale ansanm avèk ou, manman m pa la, fè tankou se nan lari an. M ap vin sou ou talè. Li retounen kidnapin yo, moun yo nan lari an fè yon seri de bagay. Sa w gen la? Ah, ok, ta byen. M ap vini, m pral nan makèt lan. Lè m vini pou m jwenn. E mennaj la, kòman li ye? An palan menm, m pa gen mennaj non. Oh, ou pa gen mennaj? Men poukisa se pou mennaj ou mande l? Oh, m ka mande l pou mennaj li. Sa fè, sa pa yon mal non si l gen mennaj. Non, m pa vle. Poukisa pou l gen mennaj? Timoun li ye. Timoun li ye, ou pa ta anvi gen yon mennaj, pitit? Ou gen rezon vre wi. Ah, men li. Men li. Li anvi gen yon mennaj. Men pitit, se pou mete may ou pou chache yon mennaj. Se sa m pral fè wi. Men epi ou konnen e pa mwen pou ki chache, e ou pou ki renmen. Ou bèl timoun pitit, se abiye w met ti rad ou sou ou epi pou pran lari a pou chache yon mennaj. M pa konprann ou, poukisa se fòm konsèy sa ou bay tifi a? Men m pa ba l okenn konsèy ki mal. Èske m ba w yon konsèy ki mal pitit? Non. Men li wi, m pa ba l yon konsèy ki mal. M pa renmen fòm konsèy sa pou ou. Enben ok. Bon m bezwen mennaj vre. Pitit degaje w pou chache yon mennaj. Deyò a pa gen anyen ladan l. W ap di sa, ban m di w, w ap di l sa. Ou pa gen ti sè? Non, m pa gen ti sè non. Ah, se sa fè w ap ba l konsèy sa. Men mwen menm m pa renmen konsèy sa pou li. Menm si m te gen yon ti sè, m te ka di l pou l gen yon mennaj tou. Non men mwen gen yon ti sè tou, m gen ti sè tou, m pa renmen fòm konsèy sa. Enben ok pitit, pran konsèy ou. M ta swete ou kenbe konsèy mwen, mwen m pa vini pou m bay moun move konsèy. Men m pa ba l move konsèy. Ou gen rezon, fò m chache yon mennaj. Pitit degaje w chache yon mennaj ou jan m di w li a. M pa renmen l. Men w pa renmen l, li pa yon mal, ou menm si w pa chwazi gen mennaj, li anvi gen yon mennaj, m pa wè anyen mal ki gen nan sa. M ta swete pou kenbe nan konsèy sa m ba ou an. Men wi! Mwen fè m gon mennaj. Wi pitit, degaje w pou chache yon mennaj pitit. Se sa m ap fè. Pa okipe madanm nan pitit. Ok, pran konsèy sa. Sa li ye? Mwen menm se mè m pral aprann. Non, mwen m pa di se mè m pral aprann. Mwen se lè a potko rive ki fè m potko gen youn. Sa vle di ou poko gen mennaj menm ou menm, depi w fèt ou poko gen mennaj. M pa di w m pap gen mennaj, men lè a poko rive. Men tann lè a pitit, lè douf 6 mouri nan do w wa konnen. Ah wi. Li pran baf sou mwen, ale 3 fwa m pa reyisi, men kounya gade kounya la, m an inivèsite kounya gade. Se sa bòs mwen, se sa. M ap vire kounya, m pap ba w manti m ap vire. Nan inivèsite a m ap frape. Men sof ke si w koute tankou lòt elèv, lòt elèv ki bò kote w yo pral fè w kite lòt mennaj ou, bay sa, fò w pa mete sa nan tèt ou, konprann sa m di w. Timoun, men telefòn mwen ap sone. Kèk kliyan k rele w. Ah madanm, m pap okipe w. Alo? Kòman w ye cheri, ou anfòm? Di m non kote w ye la. Ou devan la? Enben dakò, m ap vin kote w. M avèk de twa zanmi m la, m ap pase kote w. Anfòm? Ebyen, e zanmi m nan, a w fè zanmi pa m? Oh, m deja konnen. Si w pral pale a medam yo, pa gen pwoblèm non. Ah, m pa ka fè sa konsa, monchè. Se yo menm w ap mande yo menm. Men medam yo, ou ka pale avèk yo. Medam yo, m pa konnen si nou enterese a zanmi m nan, m pa konnen. Ann ap fè men. Apa de si w ap fè yon ti sonje, sof ke. Se yè m fè yon ti deplase, m ba yon ti lè, m fè yon ti deplase la. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm? Ok, ou menm demwazèl, ou trè byen. E medam sa yo menm, e zanmi yo ye kanmenm. Pa vre? Paske e nan liy nan rete kanmenm. Ah bon, misye boul grenn men, nou ansanm lontan, ou konnen misye se yon enjenyè li ye, ou konn sa m di w la. Nou toujou ansanm, sa e machin mwen m t ap veye la, epi. Sof ke ou konnen nou toujou vin pran ti van la, epi mwen bèl ti piti sa, e zanmi w tou. Ah, mwen nou alèz anpil, bonswa demwazèl, kòman kòman w ye, anfòm? Gyèt mwen, ou konnen m ta byen renmen apwoche, m ta byen renmen fè yon ti pale avè w seri, m pa konnen si sa bon. Bon, sof ke m ta vle apwoche pou m di w de bagay seri, se ou k pral di m kijan ke w renmen sa, si w vle sa, ou menm fò w di m. Men, fò w di m de ki rapò bagay serye a. Sa poko janm rive w cheri pou w ap mache nan lari pou yon ti jènjan apresye w konsa ou kraze zo ti jènjan, sa poko janm rive w? Enfini, men w pa t janm di m sa w apresye m non. E kounye a mwen pa wè sa soti nan bouch ou. Men fò w kwè nan tèt ou cheri. Jis ban m yon ti tan m ka fè yon ti pale avè w silvouplè. Ekskize demwazèl, ekskize. Ou ka ban m yon ti tan m fè yon ti deplase silvouplè? M pa kwè m ap ka la non. Kòman w p ap ka la silvouplè? Ban m nimewo telefòn ou, m a pale. Bon, nimewo, bon, sa enpòtan. Jis n ap fè yon ti deplase, n ap fè yon ti lè. Silteplè, si sa p ap deranje w. N ap eskize demwazèl la, n pral fè yon ti pale, ou konnen ki jan bagay. E sa k fè nou pa ka pale la? Bon, m gen dwa pa chwazi di sa m ap di a pou l tande. Sa w wè? Ann ale non, silvouplè. Pou sijè de relasyon an cheri, m ka konprann sa men pi devan fòk nou pran o serye. Men wi cheri, m ap pran sa o serye. M prèske fini avèk etid mwen, aprè m fini avèk etid lan, n ap planifye kèk bagay ok. Paske ou konnen maryaj nan moman, maryaj pa osi fasil, menm ke wè tout moun ap marye nan moman an. Pou mwen menm maryaj pa osi fasil. Bon, m kwè ke sa poko nan tèt mwen tou, m ap tann tèmine avèk etid la. Yo, m p ap ba w manti cheri, depi lè w ap vini anba la ansanm avèk 3 medam sa yo, m trè fistre, ou gentan tranble nanm mwen, men m p ap ba w manti. On sèl bagay m wè nan mwen la cheri. Tout bon wi. Di m non menm, moun lakay ou pa jalou cheri? Sèl manman m kont pou mwen. Sa w di m la menn? Sa vle di manman w rèd nan sans sa. Manman m tchak wi. Omwen, papa m. Men manman m vrèman tchak. Wi, m ka ranje sa cheri, sof ke m ta renmen wè, m ta renmen wè m t ap mennen yon bèl vi ansanm avè w. Sa fè anpil bèl vi san ke m ta. M ka poze w yon kesyon? Wi cheri. Ou pa gen mennaj? Non, si m gen yon mennaj kounya ki pral mennaj mwen, m panse se ou. Ou janm tande gason gen mennaj? Se lè w avè yo w ap wè yo gen mennaj wi. Non cheri, gen sa. Mwen menm se madanm sesi, mwen se. Non cheri, gen sa. Ou ka eseye konprann. Paske pouki, jan m gentan fè vizyon ke m nan ou menm, m pa panse kounya la m pral di gen yon lòt moun ki nan vi m ke sèl ou menm, mon chè, sa w ap fè konsa. Premye jou ou wè m, konnen w te gentan wè se sèl mwen menm ou gen. Ah cheri, pa gen sa. Kòman premye jou m wè w la? Pa sèlman, pa fòseman fòk m wè w premye fwa non pou m tonbe pou ou. Kòmsi ke m te gentan chwazi sa. Ke m te gentan chwazi ke m te wè, kòmsi m te wè w nan, m te wè w nan rèv mwen deja epi w vini ke m reyalize sa. M te wè w nan rèv ou? Poukisa medam sa yo pran m la? Yo toulède vin la ansanm avè m, yo chak gen yon nèg yo vire do yo, yo kite m la, men poukisa yo pran m? Yo pran m pou kokorat? Ap koze. M ba yo 5 minit la. Depi yo pa rive sou mwen la, m al fè wout mwen. Pwomene an yon bèl bagay li ye, men paske se yon, m te ka di sa se yon lwazi. Men o sijè de tout ri a, pou w ap apwente tout ri a konsa m pa twò renmen l paske frajil anpil. Non, se pa anyen majè. Ou konnen kondisip lekòl mwen. Wi, se kondisip lekòl, men gen zanmi, gen move zanmi, gen zanmi ki konn fè vye ide dèfwa, ou konprann sa? Ou konprann sa m di w la? Paske m pa nan tèt yo, m pa konn panse yo. Ki bò w deside fè kounye a? Mwen m te vle, m t ap deplase mwen menm. M t ap rantre. Ebyen cheri, m avèk medam yo, m pa ka di ke m ap sòti nou pran. Epi medam yo ankò, yon lòt pwoblèm, menm si mwen ansanm avè w ta sòti, ti machin nan la e li twò piti pou tout moun sa yo. Ah, ebyen, yon lòt fwa. E poukisa mwen fè konsa? Sa sa vle di? Cheri, se kòmsi m t ap wè w nan rèv mwen deja. Kòmsi ou gentan pou mwen. M pa santi, m pa santi, wè, m pa ba w manti cheri. M pa gen lòt moun nan vi m nan ke m ka di ke ou menm nan ke mennaj mwen. Ok. M ba w lòd la deja. Se lè m ekri w pou w ekri m paske si manman m wè, li ka fout m yon sèl kalòt epi m tou tonbe. Bon, pa gen pwoblèm cheri, m ap jere tout bagay. M ap jere tout bagay epitou lè telefòn nan, lè w lib, w ap di m, ok? ok? M ap jere tout bagay epi. Jis depi w wè men kou m di w wè, paske ou pa mennaj mwen, m p ap ka di w bebe. Ah ok, pa gen pwoblèm, men cheri, w ap ka di m bebe cheri, m panse mwen m gentan trete w manmi paske m gentan wè w nan vi m deja. Oh mwen papa, m ka fè yon ti kache pou mwen. Men manman. Bon, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Sof ke m panse lè a ap avanse la, bòs mwen gen pou l sòti la, enjenyè a gen pou l sòti, m panse n ap fè tout mwayen posib pou nou wè paske m kite lòt zanmi an. M ba yo yon minit, depi yo pa rive sou mwen la, m prale. Ah, eskize, pa di m deranje w, pa di m fè dezòd non, ou konnen fò nou fè yon ti. M panse nou pa t ap rive sou mwen, depi talè a nou vire, nou kite m chita la. Ah, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen enkyete w ti zanmi, ou pa bezwen enkyete w. M panse nou pa t ap rive sou mwen. Oh, m t ap vini kòkòt, m t ap vini. Hey, sa w gen la sista? Ok. Ala vrèman. Sof ke w deja konnen, fò w fè ti dyalog ansanm avèk ti zanmi yo, m pa ba w manti, m trè apresye zanmi m yo. Mwen. Monchè, eskize m, m pa konnen kisa w deside fè, men m deside rantre lakay la kounya. Men bon, nou pa gen pwoblèm. De tout fason, ke nou te vin pran ti van la, ke nou te rantre medam yo. Sa w deside fè, m pa konnen se pa ou menm a medam yo. Oh, pa fè sa, moun yo deja zanmi w kounya, pa vre? M kapab di w ti. Bon, m panse ke si yo zanmi w, mwen m te gentan gen moun pa m nan deja. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, sof ke ti zanmi m sa w deja konnen, m pa ba w manti men m trè trè renmen. Monchè, m swete sa. Fòk ou pa bat. E patnè mwen m konn ou pa t janm fè. Non, se sa, m pa t non, se vre, men lavi a gen erè ladan l, fòk ou. Bon, pa gen pwoblèm. De tout fason, n ap toujou jere sa. Ebyen, ok, brother. Ebyen, brother, pa m ap lage m wi, men. Men pa gen pwoblèm non, men. Nou pa gen pwoblèm, nou pral lage, men. Ebyen, ok, medam. M ale, wi. Ebyen, dakò. Fon ti eskize m wi, m ap. Ebyen, pa gen pwoblèm, medam, n ap fon ti deplase. N ap fon ti deplase. Wi medam, nou pa gen pwoblèm, n ap rekwaze ankò. Ok. N ap wè, men nou pa gen pwoblèm. Dakò ti zanmi? Pa gen pwoblèm.